Bonjou, bonswa, fans e Nakin Show officiel yo. E m vin avèk yon nouvo videyo pou nou la. Kòm m te gentan pwomèt nou ke m t ap vini avèk yon videyo kote m t al moutre nou aplikasyon pou w kapab pran e tout chèn entènasyonal yo pou nou ka gad foutbòl nou nenpòt lè nou vle gratis, ok? San peye, san ke ou pa gen pou fè anyen, se sèlman antre, gade fim, gade videyo, gade sa w vle ke nenpòt chanèl entènasyonal sa yo ka bay. Avèk tou, m pral moutre nou yon aplikasyon ke ou kapab gade nenpòt fim ki fèk soti, seri ke ou ta renmen tou. E kòmsi fò ta di te Netflix li te ye. Ok, men sèlman ou pa bezwen peye pou li, w ap sèlman gen bezwen pou telechaje 2 aplikasyon, epi apre sa, w ap gade fim ou alèz. Ok, yon fwa ke m fin di sa, ann pase nan aksyon an. Jan m te esplike nou an, jan m te esplike nou an, m te di nou, e avèk ti bwat sa a, e ou kapab konvèti televizyon nan an Smart TV. Ok, si w poko wè videyo a, m ap kite yon link videyo a pou ou nan kwen sa a la, ou menm klike ladan l, men se lè w fin gade videyo sa a, ok, pou nou kapab al gade kijan pou nou fè, pou nou konvèti televizyon nou an Smart TV. Ok, yon fwa m fin di sa, ann pase. Ok. La, mwen gon aplikasyon, ok, tann li ouvè, ki rele MXLTV, ok? Konsa, jan m di nou an, MXLTV. Nou pral wè aplikasyon sa pral mande nou yon kòd imedyatman ke l fin ouvè. Li gon kòd li pral mande w. Men kòd sa, l ap mande w la, ok, se nan menm espas sa m ap pale an. Kòd la se nan espas sa, e kòmsi se yon kòd li mande w la. Men kòd la, pa enkyete nou, se menm non aplikasyon an ke li ye. Ok? Se menm non aplikasyon an ke li ye. W ap just ale la, w ap ekri M, A, m met yon Z. Ok, w ap ekri M, X, L, T, V. Ok? Apre sa, w ap fè se guarda lista, m pa konn nan ki lang pa w l ap ye, men n ap pran premye opsyon an. Imedyatman ke nou fin mete sa, aplikasyon an ap ouvè kòrèkteman depi se chanèl ki egziste n ap kapab pran tout ok tankou nan moman sa TNT ap bay Hellboy sa menm nan ap bay spò sa ap bay yon ti komik ki rele Los Simpson bueno depan tout chak chanèl bay afè pa yo ok chak chanèl bay afè pa yo ok li genyen tout chanèl sa yo anndan l nan moman sa la bon m ap chwazi nenpòt chanèl ke m wè bon ok bon m gade chwazi chanèl sa ok. Ok, sa se reklam ki te moute. Ou fin chwazi chanèl sa, e li ba ou ki rekòmandasyon sou kijan ke ou vle chwazi pou gade videyo oubyen fim ke w ap gade a. Ok, sa vle di ke si se te avèk VLC, se avèk MX la, men mwen toujou pran repwodiksyon entèn. Ok, se sa mwen ki mete tou kòm rekòmande, m toujou chwazi l li menm. Imedyatman ke w fin chwazi l, depi w genyen entènèt, tout sa chanèl la bay la, sa nan moman la, chanèl sa se reklam ke l ap bay. E tout sa chanèl la bay la, w ap ka gade l nenpòt lè, li te mèt se te fim, li te mèt se te foutbòl, li te mèt sa ke w te vle a. Bon, m sot di reklam li ta bay, e tandiske se yon fim ki gen la li fèk fini oubyen l ap kòmanse, m pa konnen. Ok? E ou kapab fè gade sa ou vle ladan l. Ok? Ou ka chwazi nenpòt, mwen sa vle li di konsa, Lig Sovaj, WWE. Ou chwazi chanèl ke ou gen bezwen an, jan m di nou an. Ou chwazi kijan ou vle gade l, si avèk ki repwodiksyon. Ok. Jan n ap gade a la, nou ka wè se Lig Sovaj ke nan moman chanèl sa ap bay, ki se Fox Sport. Nou konn tout chanèl sa yo se chanèl entènasyonal ke yo ye. Li te mèt se foutbòl ke yo ta bay, li te mèt se te foutbòl ke yo ta bay nan moman nenpòt peyi ou te gen yon foutbòl ou te bezwen gade, li mèt nenpòt jwè, nenpòt koup di mond ki t ap jwe, depi y ap ba li nan youn nan chanèl sa yo ki egziste a, ou menm ou pa ka pa gade li. Ok, li gen tout tip de bagay ladan jan m di nou an, li gen pou timoun tou, se gran, kon pou granmoun yo ki ta renmen al gade bagay timoun, tout chanèl o mond. Tout chanèl o mond, ok, men yo. Ou ka gade nenpòt sa ke ou vle avè l. Pwogram nimewo 2. Pwogram sa ke m pral moutre nou an li menm li pa vin pou kont li. Ok? Pwogram sa m pral moutre nou an, li pa vini pou kont li. Ou sipoze telechaje l avèk yon lòt. Men li menm li rele Movie. Ok? Li rele Movie. Lè m di nou li rele Movie la, ok? MOVIEW. Movie. Li rele. Li vin avèk yon repwodiksyon ki rele repwodui. Ok, yon segond. Pou kounye a m gentan bliye l. Ok. Depi se fim ki fèk sòti, ou ka gade tout. Ou ka gade tout fim sa yo. Li vin avèk fòm de repwodiksyon sa yon lòt pwogram ke ou sipoze telechaje ansanm avè l. Talè m pral moutre yon lòt pwogram nan. Men sa fò w telechaje, se paske chak fim ke ou chwazi pou gade oubyen yon videyo, oubyen si se seri, si se nenpòt sa ou gen ou chwazi pou gade an, e lè w ouvè l, repwodiksyon sa a, ou se yon sòt de repwodiktè, donk ki pou sipoze ouvè fim nan pou kapab gade l. Ok, m pral moutre nou yon egzanp de sa m ap di nou an. Sa vle di ke li pa ouvè anndan menm pwogram nan. La se lang, ou chwazi an ki lang ou vle gade l. Se pwogram sa m di nou ki menm jan avèk Netflix, Netflix lan, sèlman ke ou menm nan sa ou pa bezwen peye menm yon goud, menm yon santim. Ok, ou chwazi an ki lang, si se anglè ou pale, ou chwazi anglè, si se espanyòl ou pale, ou chwazi espanyòl. Ok. Nenpòt fim ke li ye a. Nenpòt fim ke li ye a. Ou kapab gade. Nenpòt fim ke li ye a, ou kapab gade e sou pwogram sa. Ok. Se sòt de repwodiktè ke m di nou an. E nou sipoze telechaje, men talè m pral moutre nou l byen kijan li rele. Men m kwè se Reproductor Flix. Konsa ke l rele. Wè, men fim nan la, l ap kòmanse nan moman an la. Ou pa bezwen peye yon goud. Aplikasyon sa ki rele MXLTV a, ou ka jwenn li sou Play Store. Nou rive nan fen videyo an. Fè videyo a rive avèk 1000 like. Depi l fè sa l rive, m pral moute yon kont Netflix pou nou gratis. Ok, yon kont Netflix gratis pou yon mwa. Pou nou kapab gade ti fim nou. Ok? Naki Show Official, n ap wè yon pwochèn fwa. Ciao! Amen.